Men Senyè! Oh, li tèlman pa bon moun. Wè, mwen pa bon. Li fè m konnen, oh, m konnen a Woody. Woody dous, wi. Li gon ti zozo, li dous. Bon, l ap pale de li epi l ap dekri. Men Senyè! Men Senyè! Ou voye pral gen kou. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen. Pap gen nòs, eh eh oh, pral gen kou, eh eh oh, gade. Oh m pat la non zen m antre. Pa te la oh mwen antre. Kreyòl la m bezwen. Zen yo fè m transpire, chalè a overdose me. Ou kouto nan men w, w ap pran pou piske tèt ou, w ap kenbe kouto a pou w fè. Ou kenbe w 10 min pou w pa lage kouto an. Lè w goumen goumen avè w pran kouto an. Ok, gade, sa w pral fè ak kouto an. Mwen pa gen pran kouto a nan men m. Sè m gen tan pa yon moun di sou do. Mwen menm m pa ka jere l. Avèk vòlè sa mwen sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa Philo pa di sa. Li di vòlè telefòn. Sa mete nan batri kouto a gentan rive la konsa. M pa di anyen. Manzè di vòlè sandal li. M pa di anyen. Kounye a sa k pi tiye m nan, men di moun ap tag mwen, yo di o, l ap vin fè je l chèch, men pou l di l pa t pran 500 dola. Mwen vle Christiana Kouto. Pitit mwen ri yo la. Ke w delete tout kont ou yo. Ke w delete tout. Fò chache yon solisyon. Pito yo te di tout bagay. Sa vin fè zen an? Yo konnen manti y ap fè. Yo konnen manti y ap fè. Ou la? Pawòl vòlè. Widiana. Ann desann avè l. W ap desann? Non, lakay lakay mwen m ap rete. Se pou Kelly gade m, malgre Kelly konnen m se yon moun malad, pou Kelly pran m avèk pye li m pa fou anyen, m pa fou anyen. Kelly degaje w, pran swen l, mete l dòmi. Epi m gentan ekri w di m di ann sòti wi. On kouto nan men w, w ap pran pou pike tèt ou, w ap kenbe kouto a pou kisa w vle fè? Ou kenbe w 10 min pou pa lage kouto an. Lè w goumen goumen avè w pran kouto an. Ok, gade, sa w pral fè ak kouto an. Mwen pa gen pran kouto a nan men m. Sè m gen tan pa yon moun di sou do. Mwen menm m pa ka jere l. Avèk vòlè sa mwen sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa Philo pa di sa. Li di vòlè telefòn. Sa mete nan batri kouto a gentan rive la konsa. M pa di anyen. Manzè di vòlè sandal li. M pa di anyen. Kounye a sa k pi tiye m nan, men di moun ap tag mwen, yo di o, l ap vin fè je l chèch, men pou l di l pa t pran 500 dola. Mwen vle Christiana Kouto. Pitit mwen ri yo la. Ke w delete tout kont ou yo. Ke w delete tout. Fò chache yon solisyon. Pito yo te di tout bagay. Sa vin fè zen an? Yo konnen manti y ap fè. Yo konnen manti y ap fè. Ou la? Pawòl vòlè. Widiana. Ann desann avè l. W ap desann? Lakay mwen m ap rete. Se pou Kelly gade m. Malgre Kelly konnen m se yon moun malad. Pou Kelly pran m avèk pye li m pa fou anyen. M pa fou anyen. Kelly degaje w, pran swen l, mete l dòmi. Epi m gentan ekri w di m di ann sòti wi. Vòlè mwen menm wi se la moun m ta pito mouri sa menm si m grangou m prefere pase 4 jou sou kabann mwen san manje olye m di yon moun banm lajan menm nèg mwen men Kelly la mande Kelly si m janm mande l yon jou si se pa li menm ki fè tout bagay pou mwen. M ap pale de jodi an m ap pale m ap pale de jodi kyèt ou tande m te di m pran talè talè ou tande m te di Kelly pran m pou sèvant cheri mwen di m leve depi maten m ap bourike men m bliye m bliye manje men m bliye m bliye manje vòlè mwen menm Widiana Boudon medam sa yo e pou yo pran konsyans m ap wè si yo pa pran konsyans wè bèt y ap pale kaka sou do m m pa janm okipe yo m pa janm reponn yo paske yon moun ka di m sa w vle ou ka di m madivin ou ka di m bouzen ou ka di m sa w vle men quand il s'agit de vòlè vòlè sa fè 3 fwa manzè fè m sa M ap wè si pa gen sou timoun te sa mwen menm. Sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa. 3 presyon seri, sa pa gen presyon ladan l. M p ap janm oze m di yon moun sa, paske m konn ki konsekans ki gen dèyè l. M p ap janm oze di yon moun sa. Paske chak fi ladan li met dlo nan je l. Ane pase li fè yon kousin li rele Taïcha pibliye foto m. Yo pran telefòn nan nan salon lakay mwen. Li pa t gen kòb sou li. Yo pibliye foto yo mwa desanm ane pase. Se pou sa m kite Ayiti m ateri la. Mwen menm ankò kòm yon mikwo sanwont, m tounen anba vant li. Gwo gwo bebe. Pou l akize m, m vòlè sandal li, m vòlè 500 dola l. Mwen menm, m p ap janm pèmèt mwen akize yon moun de vòlè, vòlè, paske m konn sa moun nan ka fè. Kounye a, imajine w, bagay zanmi w mete w nan diskisyon avèk mari. E pa bagay zanmi m mete m nan diskisyon avèk mari m. Sa Kelly fè an, li pa sipoze fè l ditou. M an kòlè. Wè Kelly cheri ou pa konn Kelly se mwen ki konnen wè si se Kelly moun sa yo mansyone mo vòlè sa Kelly Kelly pa konn sendomeng non Kelly pa konn sendomeng men m pap baw manti li tap jwenn ni kot Djoulie ye a ni kot Milova ye a mwen menm menm m pa ka jere ekspresyon pawòl vòlè sa mwen menm. Ban m di w. Widiana te bezwen ede l jere sa k ap pase. Yeah, ban m di w. M al ede l jere. Premye, premye reyaksyon. Ah, kite m pale. Misye di konsa, ou te di m lan lan pou m pa rantre, se sa l di m wi. E sa k vin enève m lan wi. Sou mwen, m pa di anyen. Lè w te bidou sou mwen la, m te fè anyen. M ap ede w jere. Men mwen kenbe l mete. Yo kenbe pa vle moun met sanl deyò pou vye Djoulie avèk vye Milova. Ou ou pete bouch mwen, gad sa w fè pye m, gad sa w fè m. E m te di w pa yon jou pou pa janm leve men w sou mwen. Pa yon jou, mwen te di w menm si e ta twonpe m ta twonpe w e m p ap fè. Pa yon jou pou pa janm leve men w sou mwen. Eskiz pa, li pa bezwen mande m eskiz, m te di Kelly pou l pa janm, Kelly arive met san deyò. Kelly pran desizyon l deja cheri. Li di tonnè boule l li pral Ayiti. Pou Julia Milova k ap pale kaka, kounye a la menm nan ou fin leve m. Men nou banm nan dwèt mwen. Widiana pran kouto li met, ou genlè pa tande sa m di w la. Ou genlè tande ou pa konprann. Widiana pran kouto li met anba trip li lap kreve l. Si m pa gentan pran kouto a nan men l li tiye tèt li, kiyès li te pral pran prizon la? Li te pral pran prizon avi. Vòlè wi cheri. Menm ke m te vin anba m te di w Widiana tiye tèt li la ou pa tap kwè ou tap di nou tiye l. Cheri, Ou tap di nou tiye Widiana. Kouto a, yo pa tap jwenn yon pwent ke li se nan. Tande. Yo pa tap Cheri, yon sèl bagay pou m ta fè la, se jwenn medam sa yo pou m touye yo, oubyen fini avèk mwen. Moun rezo sosyo sou moun, moun rezo sosyo deja sou moun deja. Yo ap di o talè m pral vin fè je m chèch, m pa t pran 500 dola. 500 dola sa, bon m ap fè telefòn mwen. Banm telefòn mwen tande ou menm nan. Map fè, map fè, map fè lajan sou chanèl YouTube mwen. Kounye a la menm nan pou moun nan gen 500 dola l pou Widiana pran l. Sa e mechan. Medam yo te ka di tout bagay. Pawòl. Kisa w deside fè? Manman m map tann. Repons manman m map tann pou l voye lajan pou mwen pou m moute Ayiti. Repons manman m map tann. M pap janm alèz toutotan m pa fè sa m gen pou m fè. Èske w pran prizon kounya? Pran prizon pou kisa cheri? W al tiye yon moun? Pran prizon pou kisa? Enben pa gen jistis, enben m te vòlè 500 dola vre. M te vòlè l vre. M te vòlè l vre. M te vòlè 500 dola vre. Pou m ta gade yo nan je. Pou m ta gade moun sa yo nan je. Gen de bagay moun pa di sou moun. Gen de bagay moun pa di sou moun. Tande, y ap fè w pèdi tan. Depi maten w pa regle anyen, w ap kriye, w ap fè kòlè. Pandan nan tan sa ou te ka jere chanèl ou, ou te ka. Fè se te yon lòt bagay moun yo te di. M pa konnen ki reyaksyon w nan plas mwen. Si yon moun ta akize w de vòlè. E w konn sa moun rezo sosyo yo cheri. Ou konn sa moun rezo sosyo sa yo. Y ap pede tag wi. Oh Widiana vin reponn ou vòlè 500 dola. Ki moun? Menm Kelly pa janm mande Kelly non. Li ra, li difisil pou mawonyèl pou m ap mande w. Li difisil. Li difisil sè m. Kelly ban m tout sa m gen bezwen, m pa janm mande l ditou ditou depi lè m konnen m renmen ansanm avè l. Moun ki nan vi m nan wi. M konn pase 4 jou sou kabann mwen san manje, m konn kanpe m tonbe pip, m pral bwè dlo sik. M pa mande moun, m pa adrese moun. Kounye a la menm nan, manzè ap vin met tach vòlè sou do m. Vòlè. Manzè di m vòlè telefòn li nan yon premye diskisyon m te gen avè l. Ou konnen e manti w ap bay. M pa, lè sa m te gen mari nan kay. M te gen yon nèg defen Jan Lalwa, m pa t gen pwoblèm anyen. Menm kilòt sou mwen m pa t konn achte. Kounye a la menm nan manzè di m vòlè telefòn li. Dènyèman la ankò, m menm kote avè yo. M dòmi menm kote avè yo, m sot nan yon pwogram, mawon rad toutouni sou mwen. Nan demen maten m pral twalte, m pa ka al a rad la. Julie ban m rad li pou m mete. Julie pa t gen sandal e tenis li te gen. Milova ban m tenis li pou sandal li pou m mete. Apre sa li di m pran 2 sandal li san l pa konnen m al fè maji. E e pa mechanste, ou menm ki ban m sandal la. E m konnen m ap tounen pote yo vini. Paske m pa ta prale Ayiti avè yo. Se tan m pa genyen lè a rive sou mwen. M pa pote sandal lan ba li a rad la. Kounye a la menm nan. Ou mwen vòlè sandal sou do m. Li mete vòlè telefòn sou do m. Li mete Sa Milova ye? Li jwe tou? Wi, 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 wi. Nou pa jwe fim ansanm? Wi, nou te konn jwe ansanm. E kòkòday nou te ye. M pa fè yo anyen, yo leve kont mwen. Ou konn tande anyen? Mayi tifi ap mande m pou m vin wè l. L ap mande m pou m vin lakay li. M di a, l ap di m pou m vin fè prank avè l. M konn Kelly se yon moun ki dwòl. Men m di m pa eseye di Kelly sa. Men m toujou ap tande voice yo bò kot Kelly. Kelly di w t ap sanwont anpil. Pou sa manzè fè w ta met pye w lakay li. Nan m di a m pa ka vini non si w ta wè eta m paske m ansent m pap ka vini menm tèt mwen pa penyen kounye a la menm nan ou wè manzè a vin met tach vòlè sou do m manzè a vin met tach vòlè sou do m epi l di m ban m fiyèl ban m fiyèl ban m fiyèl ban m marenn m ap marenn kounye a la menm nan ou konnen oo. Li moute, li moute, oh li gwòs, li te di l gwòs, sa son bagay, moun nan met bag nan dwèt mwen, moun nan fiyanse avè m, m ap fè bagay san kapòt avè l, m pa ka gwòs. Ebyen Widiana fò cool. M pap janm ka cool sè m pap ka dijere bagay sa. E m poko janm jwenn manman m. M poko janm jwenn manman m. Kote manman w l Ayiti? Wi manman m Ayiti, li pa online ditou, ditou, ditou. Mesaj mwen yo pa tcheke. Ou pa pral Ayiti non sè m. M prale, non m pap ka, m pral jwenn manman m, si m rete la m ap mouri, m se moun ki gen gwo kòlè, m ap mouri konsantre la. M pap ka rete vini ke li deranje m.